Yo, e pa w kanpe machin nan, men? Yo pa n gaz, men. Woy! Pa n gaz, men. Yo, Kwadèboukè n ye la, men, sa m di pa n gaz la, men. Shit! Nou mele. Non, men sa m ap fè. Yèswa m fè on rèv. Sa n ap fè? Ann al jwe 2 zewo pou 50 goud. N a ret lan bòlèt la, si boul lan soti, n a met gaz menn. Si l pa soti tou menn, n a al lakay nou a pye menn. Yo, nou pa ka kite machin nan la mwen, ann degaje. Ann fon jan, ann fon jan. Ou si de boul la menn? Yo, a, 10 dola, ou pa gen lòt 5 dola met sou li pou n ta fè maryaj? Sèl 10 dola m genyen menn. Sèl 10 dola, si w pa jwe bòlèt la. Ebyen ann ale, ann ale. Boul la ap soti, ann ale papa. Ban m kòb la m jwe bòlèt la menn. Sa met 50 goud 2 zewo mwen. 2 zewo 50 goud. Lan midi? Wi, midi 30. Ok frè m. Telefòn mwen, veye li a bon. Wè, 10 è 26. Ou genyen? Mwen, monchè, talè, ban m gad rès boul yo menm. Oh, e pa n la toujou di mesye? Wi, nou t ap veye bòl la. Bòs sa, konbyen kòb nou fè la? Nou fè 1000 goud. A men ann al ba nou l non. Ann al ban nou l. Pa di boul la t ap soti. Yo, tèt misye klè wi men. Yes! M pa di w m ta, m pa di w m ta. Yo! Si m pa jwe bòlèt a 10 dola, lè konsa m t ap gen 210 dola wi men. E vre men, m regrèt m jwe bòlèt a 10 dola wi men. Shit! Ah.